Bondye beni nou. E mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Nou vin fè yon ti pale ansanm sou la parole de Dieu. Se nan Matye, Matye 10. Nan Matye 10. E. Nan Matye 10, se la n ap li kèlke vèsè ansanm avèk ou. E Nan Matye 10, vèsè 32, se la ke nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou. Li di ke, C'est pourquoi quiconque me confessera devant les hommes, je le confesserai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Mais quiconque me reniera devant les hommes, je le renierai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Ne croyez pas que je sois venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Sa se Jezi Kris ki t ap pale. Li di nou ke Kèlkeswa moun ki kanpe sou tè sa devan lòm pou l di l te rekonèt mwen, mwen menm tou, m ap kanpe devan Papa m ki nan syèl la pou m rekonèt li tou. E li di tou, Men, nenpòt moun ki kanpe devan lòm sou tè sa pou l di li pa konnen m, mwen menm osi, m ap kanpe devan Papa m ki nan syèl la pou m di mwen pa konnen l tou. Nou mande Bondye pou l beni pawòl sa ke l beni deja. Men kòm li pase nan bouch nou, nou ki se yon pechè, e n ap mande li pou li beni li. Nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Frè m ak sè mwen, èske ou ta renmen Jezi Kris kanpe devan Papa l pou l di l konnen w oubyen pou l ta di ke li pa konnen w? Men ke m kwè si w t ap chwazi, si m ta mete limyè kanpe, m ta met fènwa kanpe, m ta di w fè yon chwa, asirèman w pa t ap chwazi fènwa, w t ap chwazi limyè. Ebyen, menm jan tou, e nou pa ta renmen Jezi Kris kanpe devan Papa l pou l ta di li pa konnen nou. Nou ta renmen Jezi Kris kanpe devan Papa l pou l ta di li konnen nou. Men pou Jezi Kris di devan Papa l li rekonèt ou sou tè a, fòk ou menm ou te kanpe devan lèzòm, ou te di ou te konnen Jezi. Sa Jezi Kris vle di pa la? Gen anpil moun ki abandone Jezi, ki di yo pa konnen Jezi. Nan ki sans? E nan karaktè w, nan konpòtman w, nan lapawòl ou, nan aksyon w yo, sa w ap rantre fè yo. Genyen de fami. Gen yon fami natirèl, gen yon fami espirityèl. Fami natirèl la, se kote w soti nan vant manman w, se la w leve, se la w grandi, apre w kapab pran desizyon pa w, al fèmen fwaye pa w. E fami espirityèl la, se lè ke ou soti nan fanmi kote manman w te ye a, epi w vin rantre nan fami espirityèl la, kote ke ou vin jwenn Jezi, ou asepte li kòm Sovè w e Seyè ou, e ou dakò mache nan volonte li, resevwa pawòl li, epi tou gen lakrent pou li, ou asepte batèm, epi ou mache dan la sentete, dan la fidelite, epi ou rete tann le retou de Jezi. Ou kite fanmi natirèl la, ou ret nan fanmi espirityèl la. E Jezi Kris li menm, li mouri pou ou. Li vèse san li a lakwa pou peche w yo. E nou pa ta swete pou nou di nou pa konn Jezi. Nou ta pli malere sou tè a. E se te pi gwo mal ke n t ap fè tèt nou pou n ta kanpe sou ta pou n di n pa konn Jezi. Ebyen, m konseye chak grenn moun, mete Jezi Kris lakay ou. Asepte l kòm Sovè w, Mèt ou e Seyè w. N ap gade nan vèsè 34 la, li di ke, Ne croyez pas que je sois venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Men ki tip de lepe Jezi Kris ap pale la? Jezi Kris di ke li vin mete lagè, divizyon nan mitan nou. Poukisa l di sa? E se pwòp fanmi w ki pral leve kont ou, se pwòp fanmi w ki pral trayi w. Wè toutotan w ap viv ansanm avè yo, yo gen bon je pou ou. Men lè ke kounye a la ou menm w ap viv ansanm avèk Jezi, lè ke kounye a w gen prezans Sentespri a nan lavi w, lè ke kounye a w asepte Jezi Kris kòm Sovè w e Seyè w, si yo pa fè menm wout ansanm avèk ou, la batay la pral kòmanse. Yo pral opoze kont ou, yo pral gen pwoblèm ansanm avèk ou, paske yo pa nan menm lojik ansanm avèk ou, yo pa mache nan menm chimen ansanm avèk ou. La a pral gen divizyon. La a pral gen lagè. Ebyen, kounye a la, nou swiv yon bagay pou nou wè. Payen avèk kretyen yo chak nan yon limit. Kretyen wi tou. Se pa moun ki vin anndan legliz non, kretyen. Paske gen moun ki anndan legliz ki pa kretyen. Kretyen, se moun ki kwè nan Jezi, ki ap mache dan la sentete, dan la fidelite, dan la fidelite, ki kwè dan la mò de Jezi e dan la rezireksyon de Jezi Kris, ki kwè dan le retou de Jezi. E moun ki rete fidèl, ki dwat. Ok? Li di, car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre la belle-fille et sa belle-mère. Men ki tip de divizyon ke Jezi Kris vin mete. Men pa vini ke Jezi Kris se pa divizyon jan nou panse l la li vin mete. Sa vle di, nou menm, nou konnen ke, e la Bible di ke pèsòn pa ka sèvi de mèt a la fwa. E il sifi ke nou menm, nou pran Jezi, moun sa yo, si yo pa pran Jezi, sa vle di ke yo p ap mache nan lojik ansanm avèk nou, men kote batay la pral kòmanse. Lè sa, èlmi an pral itilize yo, li pral rantre nan yo, epi ou menm ki asepte Jezi Kris kòm Sovè w e Seyè w, kòm sèl mèt ou, la ke yo pral opoze kont ou. Paske nan Efezyen 6 vèsè 12, li di ke nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les autorités, contre les dominations, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants qui habitent dans les lieux célestes. Sa vle di ke se pa ak moun vrèman n ap batay, men n ap goumen a sa ki itilize moun nan, ki se fòs fènwa yo. Li di nou ke, n ap fè yon brèf pase pou ou, nan 36 lan, et l'homme aura pour ennemis les gens de sa maison. Wè? Wè? Nou pral gen pou èlmi nou, menm moun ki nan mezon ansanm avè nou, se yo ki pral vin pwòp èlmi n. Si nou pa fè menm wout ansanm avèk yo, wi, y ap èlmi nou. Paske nan Jak 4 vèsè 4, li di nou ke, èske nou pa konnen depi nou se zanmi lemonn, nou vin èlmi Bondye? Poukisa? Paske sa ke lemonn ap fè a, nou menm nou pa kapab fè l. Men sa n ap fè yo, lemonn kapab fè yo. E nou jwenn ke lemonn pa mete yo an pratik. Paske la Bible di ke nou menm ki se kretyen, vous êtes la lumière du monde, vous êtes le sel de la terre, vous êtes une ville sur une montagne. Ok? Anben, divizyon an, men kote li soti, li soti nan Bondye menm, paske nou menm, nou pa gen rapò ansanm avèk yo, paske nou menm nou vin yon kretyen. Yon moun ki sivilize, moun ki fòme, moun ki gen esperans syèl. Li di nou ke celui qui aime son père ou sa mère plus que moi n'est pas digne de moi, et celui qui aime son fils ou sa fille plus que moi n'est pas digne de moi. Celui qui ne prend pas sa croix me suit pas n'est pas digne de moi. Men kote batay la kòmanse a. Li di nou ke moun ki renmen papa l ak manman l plis pase m, moun sa pa kapab moun pa mwen. E moun ki renmen pitit li plis pase m, moun sa pa kapab moun pa mwen. Lè w vin jwenn Jezi, w abandone tout bagay. Lè w vin, sa k fè pou yon moun kretyen li pa fasil. Gen de bagay w ap kite dèyè. Gen de bagay w ap abandone pou vin fè lapè avèk Jezi. Vin sèvi Bondye, se pa yon bagay ki fasil. Pou ta gade pou ta wè, Abraram pa t renmen Izarak plis ke Bondye. Lè Bondye te mande li nan sakrifis. E menm jan tou, nou menm ki se kretyen, pafwa nou menm vi nou, nou pa sipoze renmen plis ke Jezi. Pafwa nou bay lajan nan pòch nou plis enpòtans. Nou bay travay nou yo plis enpòtans. Nou bay pitit nou yo, madanm, mari plis enpòtans. Ha! Si se la w ale, w echwe. Paske Jezi Kris li menm te kite laglwa li, li t asepte vin pran yon lanmò, vin pran soufrans lan. Menm arive pou yo kloure l sou yon kwa pou peche mwen ansanm avè w. Men jounen jodi an, w abandone. San Jezi Kris koule se pou l te kapab sove w. E byen ke li di kèlkeswa sa ou ta renmen plis pase m, ou p ap kapab moun. Menm vi pa w, menm lavi w, depi w renmen lavi w plis ke Jezi, ou p ap kapab moun pa l. Men li menm, li te oblije abandone pwòp vi pa l, pwòp tèt li, li pote peche w yo, peche m yo, peche nou tout sou do li, pou l te kapab sove nou. Ebyen, jounen jodi a, si Jezi Kris pa t mouri, ki kote mwen menm ansanm avè w ta pral pase letènite? Paske peche nou yo te kenbe nou kòm prizonye, yo pa t vle lage nou. Men Jezi goumen ansanm avè l, li pote viktwa. E l rache kle a. Wè? Pitit ou pa dwe enpoze w sèvi Bondye. Mari ou pa gen dwa enpoze w sèvi Bondye. Madanm ou pa sipoze enpoze w sèvi Bondye. Travay la, ti men sòl la, patwon an, ti zanmi an, pa gen dwa enpoze w sèvi Bondye. N ap pran egzanp de madan Lo avèk Lo. Si Lo te asepte rantre nan menm lojik ansanm avèk madanm ni, li t ap pèdi. Oke? Li t ap pèdi. Kèlkeswa sa w renmen plis ke Jezi, ou p ap kapab moun pa l. Paske ou menm ki vin jwenn Jezi, ou se esklav li. Ou se esklav li. Li ka voye w kote l vle, lè l vle. Li ka fè sa l vle ansanm avè w. Ou se sòlda li. Sòlda Jezi yo ka blese, yo ka mouri, yo ka pase anpil tan deyò. Sa vle di ke moun pa Jezi yo, se moun ki apa, ki aple pou yo soufri. Ebyen, li di nou nan vèsè 30, 38 la, moun ki pa pran kwa pa l pou l mete sou do l pou l swiv mwen, li pa dign de mwen. Ale, si w vle swiv Jezi, se pran kwa a, voye l sou do. Ki tip de kwa l ap pale la? Li fè w santi ke lè ke w vin jwenn Jezi, il y a des souffrances, des misères, des épreuves, calamités, des tentations sou wout la. Des épreuves amères. Alò vin jwenn Jezi, ou pa vin viv nan yon vi ki liks. Se pa plezi ke ou vin pran. Se pa kò w ou vin kale lè w vin jwenn Jezi, non. Lè w vin jwenn Jezi, se nanm ou vin sove. Se pa yon bon vi ke ou ta di m ke ou vin di m vin jwenn Jezi bon pou l ka ban m lajan, lò, dyaman, paske lò ak dyaman yo apatyen ansanm avèk Jezi. Non! Non, se pa vre. Sa pa vle di lè w vin jwenn Jezi pou w pa ka manje, pou w pa ka bwè, non. Sa pa yon pwoblèm tou si m vin jwenn Jezi. Moman yo vin difisil. Se pa yon pwoblèm. Ok? Paske nou gentan konnen lè w vin jwenn Jezi, gen anpil bagay ki ka pase. Li di moun ki pa pran kwa li, pou l mete sou do l, pou l suiv mwen, li pa moun pa m. Pran kwa a vle di soufri, pase mizè, eprèv, kalamite, y ap joure w, y ap fawouche w, ou ka pran prizon, yo ka tiye w, ou ka blese, e yo ka imilye w, ou ka pa ka jwenn sante, ou kapab malad, nenpòt bagay ka pase. Paske Jezi Kris te pase plis ke sa. Se pou mwen menm avè w, pou l te kab sove nou, pou l te kab mete nou nan plas sa a jounen jodi an. Wè. Li di moun ki ap sere vi l pou l pa pèdi li, l ap pèdi l. Men moun ki chwazi pèdi vi l pou mwen, l ap retounen jwenn li ankò. Et celui qui perdra sa vie à cause de moi la retrouvera. Zanmi m, m ap di w mete Jezi Kris nan lavi w, paske Jezi Kris pa lwen pou l retounen. Jezi Kris pa lwen pou l retounen, zanmi m. Mete Jezi Kris nan lavi w, zanmi m. Pa fè rebèl, pa fè tèt di. Mete Jezi Kris nan lavi w. Asepte li nan lavi w. Goumen avèk fòs fènwa a. Goumen avèk èlmi sa a ki kenbe w kòm prizonye lakay li. Èlmi sa a k pa vle w vin jwenn Jezi a. Nou konnen kilès li ye, se Satan, ledyab. Nan Apokalip 12, vèsè 12, nou pral li ansanm avè w pou n wè ki kote Satan li menm kenbe nou, li enpoze nou vin jwenn Bondye. Wè? Wè, li di nou ke nan Apokalip 12 vèsè 12, C'est pourquoi réjouissez-vous ciel, c'est pourquoi réjouissez-vous cieux, et vous qui habitez dans les cieux. Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Li di, poutèt sa benediksyon pou syèl la e tout sa k nan syèl la, men malè ak latè ak lamè, paske dyab la desann sou li, li vini avèk yon gran kolè, paske l konnen pa rete tan ankò. Nou konnen Satan li menm plan pa li, se pou pa kite nou, pa kite nou sove. Se pa kite nou al jwenn Jezi. Se pa kite nou preche levanjil. Se pa kite nou renmen. Se pa kite nou fè sa ki bon, sa ki byen. Men, nan Apokalips 3 vèsè 11, li di ke, Jezi di, Je viens bientôt, retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Kenbe fò sa k nan men w lan pou lòt moun pa pran l nan men w. Anben, nou menm, nou gen pou nou opoze nou ansanm avèk dyab la. Résistez au diable, alors il fuira loin de vous. Anben, zanmi m, se ti konsèy sa yo ke m te pote pou ou, e se pawòl sa ke m te vin ofri w, e se pawòl sa ki kapab sove w. Nan Jan, nan Jan 11, e pou m pa twonpe m wi, eskize m wi. Nan Jan 11, e Lik Jan, e vèsè 25, eskize m wi, Jan 11 vèsè 25, e li di ke, Nan Jan 11, vèsè 25, Jezi li di, Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Zanmi m, menm lè w ta rive mouri pou non Jezi, w ap jwenn lavi ki p ap janm fini an. Zanmi m, pa pè preche levanjil, rekonpans ou ap vin jwenn ou. Pa pè preche levanjil. Kèlkeswa sa ke ou te ka rankontre, asepte l kòmsi l te dous. Ebyen, ou gen benediksyon pa w k ap vini. Ou gen kouwòn de vi an k ap vini. Zanmi m, swete Bondye beni w, ou menm ki pral tande, gade videyo sa. M pa konnen si se maten, si se aprè midi, men yon sèl bagay ke m ap retni ansanm avèk ou, aksepte Jezi Kris kòm Sovè w e Senyè w. Kèlkeswa moun ki pa mete Jezi Kris nan lavi l, li pral jije e kondane ansanm avèk Satan Ledyab. E kote w pral jwenn prizon w, se la heyèn dife etènèl, ki se letan dife etènèl la. Mwen ankouraje w, pran Jezi. Pran Jezi. Pran Jezi pou pa regrèt. Goumen pou nou sove. Menm jan n ap goumen pou n al nan lòt peyi etranje yo. Menm jan n ap goumen pou n gen lajan nan pòch nou. Menm jan n ap goumen pou n toujou gen manje lakay la. Menm jan n ap goumen pou n retire koulè ki sou nou an, pou n mete yon lòt koulè. Goumen konsa tou. Pou nou genyen Jezi Kris nan lavi nou. Lè Jezi retounen pou nou pa regrèt, pou n ka ale nan vwayaj la ansanm avè l. Ke Bondye beni w. Non pa m se frè w Jedy Fritzner. Abòne ansanm avèk chanèl la. Kòmante, jèm paj la, pataje l pou levanjil la kapab rive pi lwen. Ke Bondye beni w.